guys, bonjou, bonswa, salut. Kèlkeswa kote n ap gade m nan moman an, m apresye sa, m renmen paske nou pran tan pou nou chita, pou nou tande m, pou nou gade m. E m espere ke kèlkeswa videyo m lage an, si nou pa renmen l, n ap kite l nan yon kòmantè pou nou di m. E pa bliye kontinye pataje videyo yo, kite kòmantè nou si nou renmen ak si nou pa renmen, e like yo, please. Epi, pataje avèk yon lòt moun. Si w ap gade w poko abòne tou, fè sa pou w ka jwenn videyo yo dirèkteman lè m poste yo. Konn sa li ye deja, non se Fun Fab, Fabella Fab. Sou tout rezo sosyo, si w ta renmen pase ban m love la sou TikTok, Instagram, Facebook, se yon sèl non an m itilize, se Fun Fab, Fabella Fab. M renmen nou anpil, nou konn sa deja. So, m espere ke tout moun byen, m espere ke tout moun anfòm, e m espere ke tout moun beni, pase mwen m beni, m anfòm, pitit mwen anfòm, tout moun trè byen gras a Dye. M pa ka mande Bondye plis ke sa, paske si m ta mande l plis ke sa, konnen m ensanse. Èske w konprann sa m di w la? M pa menm fè bagay ki twò bon devan l pou l ta fè m favè, li fè m li, m pa ka mande l plis ke sa, ok? So, jan m di l lan, m gen pou m ouvè show Olmade a, m gen pou m vini avèk show Olmade a, m jis ap tann bebe yon ti jan pi gran, paske pou si m ap fè show a, l ta leve nan dòmi pou m pa gen pwoblèm, pou m kite nou yon ti moman pou m ka al atenn avèk li, paske kounye a nou konnen m gen okipasyon, right? Anyway, so m ap kòmanse ak show Olmade a, m poko konnen, jan m te di nou deja, kèlkeswa jou dimanch m ap kòmanse avèk li an, m ap pran yon semèn avan pou m anonse tout moun ke m ap kòmanse avèk li nan dimanch, ok? So prepare nou, paske jan m di l deja, lè m ap refè l ankò ap gen anpil chalè, ap gen anpil anbyans, so prepare nou pou nou vin met plezi ansanm avèk Fun Fab Fabella Fab. So jodi an sa k mennen m la, se yon bagay m ap swiv. M ap swiv yon bagay sou rezo sosyo yo, li pa fè m plezi ditou. Li pa fè m plezi. Kisa l ye? Se moun k ap pran relasyon mete sou rezo sosyo. Non, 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 li pa bon pou mete relasyon sou rezo sosyo. Paske w pa konnen a moun ou avè l la si se avè l w ap rete. Ou pa konnen si moun ou avè l la se avèk li w ap rete, si avè l w ap fè vi w. Kisa m vle di pa la? Ou ka met relasyon sou rezo sosyo, wi. Men kou sa kraze, piga w al denigre moun nan sou rezo sosyo oubyen piga lòt moun nan al denigre w sou rezo sosyo, paske rezo sosyo pa janm bliye sa k fèt. Imajine w si w nan relasyon yon moun, ou gen yon timoun avè l, kounye a ou vin kite a moun nan, epi kounye a pou w pa wont ou moute sou rezo sosyo w ap sal non moun nan. Rezo sosyo pa, bagay yo pa efase sou rezo sosyo. Lè timoun sa grandi, l ap wè tout sa w te konn di manman l oubyen l ap wè tout sa w te konn di papa l, li p ap fè l byen, li p ap fè l byen, li p ap fè l byen. Paske nou menm, ou menm ou gen dwa bliye ke w te denigre moun nan sou rezo sosyo, men moun rezo sosyo p ap bliye, rezo sosyo p ap bliye, Facebook p ap bliye, Instagram p ap bliye, TikTok, bon, se TikTok menm se pa pale. Si w gen afè w al lage l sou TikTok, se kòmsi w pran l ou lage l nan mond lan. Èske w konprann sa m di w lan? Sispann mete afè nou sou TikTok. Moun nan te nan relasyon sou TikTok, oubyen sou whatever rezo sosyo l te ye a, moun nan te konn ap bo avèk mennaj li, byen viv. Epi kou gon ti kont nan relasyon an, moun nan fè videyo l vin poste sou rezo sosyo, oubyen li vini l vin pale de moun li te ansanm avèk li an, e sou rezo sosyo. Pa gen moun ki pafè, tout moun ka fè erè. Pa pandan w te a moun nan, moun nan fè yon erè pou gentan pran l pou vin denigre l sou rezo sosyo, l pa fè sans. Li pa fè sans. Epi anpil moun nan, anpil fi oubyen anpil jèn gason ki fè sa, yo stupid, yo pa konprann sa y ap fè a. Ou wè lè w moute sou rezo sosyo al denigre moun nan, w al fè moun pou moun nan, se pa pou moun nan sèlman w al fè moun, w al fè moun pou tèt ou tou. Okontrè, se pou tèt ou menm w al fè moun. Moun k ap gade w yo, e pa moun nan non y ap blame, y ap blame ou. Paske moun nan li menm ret an silans, li pa fè menm jan avè w pou l moute sou rezo sosyo pou l ap pale w mal. Epi ou menm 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 ou bese byen ba, nan level ou sipoze ou bese byen ba, ou moute sou rezo sosyo w al denigre moun nan. Moun nan gen yon pitit avè w al denigre l. W ap fè videyo l poste sou rezo, w ap di l men kòman l pa bon, men kòman fi a te bouzen oubyen nan kòman ou te kenbe nèg la, nan sa k pa bon. No! Dra blan se an fanmi sa lave. E konsa m konn tande granmoun yo di. Dra blan lave an fanmi. Gon bagay ki pa bon, se pou nou met tèt nou ansanm menm jan lè nou t ap renmen an pa t gen moun sou rezo sosyo ki te konnen jan sa te bon pou nou, se pa lè sa kraze pou nou pran l pou n al lage sou rezo sosyo. Men fò nou manyè konn wont, fò nou manyè gen vizaj, fò nou manyè gen konsyans. Fò nou manyè kite stupid, paske gen de bagay yon moun ap fè wè se stupidite li ye. Èske w konprann sa m di w lan? Ou ta moun nan byen pwòp, of course! Ou te a moun nan, moun nan e pou ou sèlman l te fèt, yon bagay ka pase w kite a moun nan, sa pa vle di pou al denigre moun nan sou rezo sosyo, l pa fè sans. Li pa fè sans paske rezo sosyo pa janm bliye. Li pa janm bliye. Ok, li pa janm bliye, so sispann al mete bagay nou sou rezo sosyo, bagay relasyon nou sou rezo sosyo, fè lòt moun ap pale nan koze nou, sa pi rèd la, anpil dèfwa moun ki pi mal pase nou ap pale nan koze nou. Sa k fè sa? Paske nou pa jere afè nou antanke de moun ki te ansanm, n al mete tout mond lan ladan li. Fò tout moun ki pi mal pase w rantre ladan pou l ap pale w mal. Kounye a w pa ka fache, ou pa ka gen pwoblèm si yon moun ap kite vye kòmantè pou ou, ap kite vye pawòl pou ou. Ou pa ka fache ni ou pa ka gen pwoblèm. Paske se ou menm ki pote ba yo. Se pa yo k mande w non, ou pote ba yo. Ou fè volonte w ou pote ba yo. So sispann al met afè nou sou rezo sosyo lè fini pou n ap kite videyo, n ap kriye. Oh mezanmi moun yo joure m. No! Sispann al met afè nou sou rezo sosyo. Manyen jere afè nou anndan kay lè nou gen pwoblèm avèk mari nou oubyen mennaj nou. Jere la nou de piga n al mete moun rezo sosyo. Pa al mete sou Facebook, sou Instagram, sou TikTok pou fè moun wè. Paske anpil dèfwa moun ki pi mal pase w la se li menm k ap di pi move, k ap di w pi move pawòl nan kòmantè a. So m espere ke nou pran konsèy la, m espere ke nou ranmase nòt la, pou nou sispann fè erè sa jèn fi, jèn gason, byen mesye marye, madan marye. Epi sa k pi rèd la menm pastè yo m wè yo tonbe nan bagay sa. Pastè, madan pastè yo tonbe nan bagay sa, poste bagay madanm yo oubyen mari yo fè. Come on! Come on! Nou sipoze gon level ki ka di nou sa pa bon. Nou sipoze gon level ki pou di nou bon, ok m te a moun nan m pa avè l ankò, e sa pa bon mwen m kite a moun nan oubyen moun nan kite avè m. Sa pa anyen, paske moun nan pa t fèt pou ou. Gen dwa avè w, li gen dwa pa avè w. Se yon desizyon li ye. Ou pa ka pran moun nan pou al denigre sou rezo sosyo. Sispann fè erè sa mesye dam. M espere ke nou pa fache avè m e m espere ke nou pran nòt e n ap korije si nou youn k ap gade l la te gen defo sa oubyen te gen lide pou nou fè sa ok. M renmen nou anpil, bebe ap kriye m pa ka ret anpil, m renmen nou anpil, rete beni, rete bless. Nou konn sa li ye deja, non se Fan Fab Fabella Fab sou tout rezo sosyo. Pase banm love la, m ap apresye sa. Mèsi anpil, kontinye pataje videyo yo, abòne si w poko fè sa, like, kite kòmantè w. M apresye sa. M renmen nou anpil, rete beni. Bye.